bouje, m ap tou fou avè l. Lage m papa. M ap tou fou avè l. Lage m. M di w moun nan pase wè fanm nan pase a mari li kale vin sou mwen. E mwen Raymond ou renmen. Ou fout tou e atè. Ou tou ap mache a kòlèt, ou ap kale sou mwen. M ap mache a kòlèt. E kòlèt mwen la, kòman m ap kale kòlèt mwen, ou menm a sa ki sou mwen la. Mwen depi yon fanm nèk gade m sèlman m gentan tonbe. Men la pa gen kote pou n te nan fè diskisyon, fanm renmen youn li renmen lòt. E nou de l te gade, wè e nou tou de l renmen. Wè l ap gade, l ap pase a mari l, li pèdi nan nou. E serye. Oh, gade yon mawozo k ap mache yon bèl fanm. An nou chita, an nou chita, an nou chita. Yo di m lè m wè bèl fanm e chita pou m chita papa. Nou chita. M pa chita la, m tonbe wi. Mwen mwen gentan fèb la. E sa fè wè m pito chita. Monchè, m ta konsa la menm. Pa wè pou fè di. Nan ki sa w ye nan fè di? Ou pa vle vin chè, mwen tande w fatige. Men nou menm tou nou pa ka gason pou voye chita n ap plede chita tou non. Pa manti vre non e si gon fò n kanpe si yon moun ap pase la l ap wè prezans nou men lè n chita y ap wè w pa kou n sanble. Epi pou yon sitwayen tankou nou. Ou gen vès sou ou, chemiz sou mwen. Lekòl, kijan sa ye? Pandan n ap pale a lekòl la tounen pou kò l ou ka kole ou fre ou sou frechè w la. N ap konn w a vès. E ti cheri. M pale w, m pale w, mèt vini a. Bèl timoun. Bonswa. Ou anfòm? Bonswa. M di l bonswa deja. Premye fwa m wè yon moun bèl konsa wi. Li bèl vre wi. Tèlman wè w bèl la, m pa menm konn sou ki pye m kanpe la. Sou de pye m. Kisa n ap di w? Sa n gen pou n di? Madanm ou. Se madan kaka madanm ou nou mesye. Oh! Oh! Yo, sa k pase w la? Sa k pase w la? Apa w sabote m? Sa m fè w la? Ou kwè se yon senp lanmou w plake nan figi m? On rèv m ap fè. On rèv w ap fè? Ebyen mwen m pral fè on rèv nan machin. Baba. Master Joe TPL Studio.